AFM, ki se Asosyasyon Fanm Madeline Nò, lanse pwojè Appui à l'autonomie sociale des femmes et économique des jeunes femmes nan vil Okap Ayisyen. Ebyen, pwojè sa a ki pral ankouraje medam yo fè fòmasyon pou yo nan vil Okap e ak katye Moren, Limonad. Se plizyè komin sila yo ki pral benefisye pwojè sa a. Ann swiv avèk Dulamène Senor ki se direktris egzekitiv AFM. Se yon pwojè ke AFM ap egzekite nan 4 kòmin nan depatman Nò la e ke pwojè sa a ki finanse pa OIF, ki se Òganizasyon Entènasyonal de la Francophonie, e ke se grand aktivite sa a, nou kapab di ouvèti pwojè sa a ke nou t ap lanse nan Kap Ayisyen jodi a. Ki komin nou vize? Se Kap Ayisyen, Limonad, Plèn di Nò, Katye Moren. Ki tit pwojè sa a menm? Appui à l'autonomisation sociale et économique des jeunes femmes dans quatre communes du nord d'Haïti. Kòman Konbyen jèn fanm k ap benefisye de pwojè sa a? Anviwon. Anviwon 400. Men kòman nou pral avanse? Objektif pwojè a. Objektif pwojè a se pèmèt ke aske jèn fi yo, yo kapab rann yo otonòm. Paske nou pral fè anpil fòmasyon pou yo sou antreprenarya, mityèl solidarite, pou yo kapab kontribye fon yo ansanm, pou yo kapab jwenn kòb prete atravè mityèl solidarite a, pou yo kapab fè biznis, mennen pitit antrepriz, tou sa. Paske vizyon nou se pèmèt aske jèn fi yo, yo otonòm, paske nou konnen lè yon fi pa otonòm, nou konnen sa se youn nan koz ki fè l viktim plis de vyolans. Men, e aprè fòmasyon yo, èske jèn fanm sila yo pral jwenn yon mwayen jisteman pou yo ka kòmanse yon biznis kèlkonk? Non, yo p ap jwenn mwayen, men a lèd de fòmasyon an, non sèlman y ap fòme, men y ap sansiblize tou, paske anpil fwa yo genyen kòb, yo gen ti kòb, menm si yo pa gen gran mwayen, men ti kòb yo, yo gaspiye. Men si yo gon kote pou yo mete yo ansanm, epi lè yo bezwen prete, yo prete pou yo kapab fè biznis, donk sa ap itil yo anpil. E anplis, nou gen yon konkou literè ke nou pral òganize nan menm tèm nan, nan inivèsite yo, e ganyan yo, y ap jwenn yon laptop. E nou espere ke gen anpil jèn fi ki soti ganyant nan konkou sa a. Men se kòman nou pral fè pou nou jwenn, pou nou rekrite 400 jèn fanm sa yo ke nou vize a? Atravè òganizasyon yo. E atravè kèk lòt moun nou konnen tou ki vilnerab, ki bezwen fòmasyon. Ki rezilta n ap tann? Rezilta n ap tann se pou nou gen yon sosyete ki ekilibre, kote ke fanm yo kapab otonòm menm jan avèk gason yo. Ki dire pwojè a? Ki konbyen kòb l ap koute? Dire pwojè a se 12 mwa. E se pou yon montan 62 196 dola. Kote n ap jwenn fon sa a? Se OIF, Organisation Internationale de la Francophonie, atravè yon pwojè ki rele La Francophonie avec elle. Donk se la nou jwenn fon sa a. Mèsi. Non pa w ankò se? Dieulamaine Senor. Responsabilite w. Direktris egzekitif de AFM. Mèsi. N ap raple lansman pwojè sila a te fèt devan plizyè pèsonalite nan vil Kap Ayisyen, lamèri, lapolis ak plizyè òganizasyon fanm te soti divès zòn nan komin Kap Ayisyen pou patisipe nan lansman sa a. Depi Okap, Guino Duvernay pou Rezo Nòdwès.